A wi, nou di shalom, shalom avèk chak zanmi nou yo, chak frè nou yo, chak sè nou yo, e kèlkeswa kote ou ye, e kèlkeswa kote ou pral gade videyo sa, e nou salye w trè fò nan non Jezi. E nou gen opòtinite maten an, e pou nou vin pataje avèk ou, m pa konnen ou menm nan ki peyi ou ye, ki lè w genyen, men nou menm nan lè ke nou ye a, nou gen opòtinite sa pou nou vin pataje yon pawòl e ke Bondye mete nan kè nou, paske nou menm ki se sèvitè e sèvant Bondye, nou pa viv depan de nou menm, men nou viv depan de Bondye, de sa l ban nou pataje bay e pèp li an, bay moun li yo. Paske pa bliye, nou dwe met sa an evidan, nou menm ki se moun Bondye yo, nou dwe mache e menm jan Bondye li menm li mache. Se la rezon pou lakèl Labib fè nou konprann byen. Nan Filipyen chapit 2, frè m, sè m yo, vèsè 5, li di nou dwe gen menm santiman ke Jezi Kris te gen yo. Sa vle di, sa Jezi Kris te ye yo, sa Jezi Kris te konn ap fè yo, mwen m avè w, nou dwe efòse nou. Malgre bagay yo, dèfwa nou pran yo difisil anpil, men Jezi Kris an kòmande pou legliz la efòse li pou l kapab genyen menm santiman ke l te genyen yo. Mwen m avè w, se rezon sa a, nou pa ka fè anyen absoliman san ke nou pa jwenn mosyon pa Bondye, nou pa jwenn mo Bondye. Men, m vin pataje avèk ou menm ki pral tande videyo sa a, ki pral gade videyo sa, ki pral tande pawòl sa yo. Donk, m vin pataje avèk ou pawòl sa ki trè trè enpòtan. M ta renmen w konn sa, m ta renmen w mete sa an evidan. Piga w janm bliye kote Bondye te pran w. Pa janm bliye kote Bondye te pran w. E rezon e Bondye ban mwen pawòl sa a, se paske gen anpil moun ki gentan bliye ki kote yo te sòti e ki kote Bondye sot avèk yo, li pran yo, li mete yo nan etap kote yo ye a. Men finalman yo rive o somè, yo bliye ki kote yo sòti. Ebyen Bondye voye m di w, ou menm ki pral tande m kèlkepa, e piga w janm bliye kot Bondye te pran w. David rekonèt sa, David di nan Sòm 113 vèsè 7, frè m, sè m dan le Seyè, ou menm k ap tande m, li di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il élève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Wi, David, òm ki koni, m te kapab di, le bonheur et également le pire, a deklare, li di, m p ap ka bliye, m p ap ka bliye, m p ap ka bliye ki kote Bondye sot avèk m. M pa ka bliye kote Bondye sot avè m, poukisa? Mwen se youn ki pa t dwe sou moun, m pa t fèt nan yon fanmi, m te kapab di ki wa. Men Bondye, kòm se yon Bondye ki konn restore, yon Bondye ki konn chanje, yon Bondye ki konn transfòme moun, e finalman, l al pran m nan fatra, nan labou a, e l mete m moun ou konnen m ye jounen jodi a. E finalman, kèlkeswa sèvitè, predikatè k ap pale, yo pa ka pale pou yo pa nonmen non David. Non, David se yon referans jounen jodi a pou nou. Se sa k fè yo souvan di, David se youn ki t ap okipe mouton papa l yo nan raje a. E David rekonesan de byenfè Bondye nan lavi l. E finalman, David di, M p ap janm ka bliye, m p ap janm ka bliye byenfè Bondye yo nan lavi m. E ou pral wè byen lè l di sa nan Sòm 116 la, e vèsè 12, li pral di, Comment rendrai-je à l'Éternel? Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Ebyen, ou menm k ap tande m kèlkepa, m vin fè w konnen byen, ou pa moun ki ta dwe bliye kot Bondye sot avèk ou. Ou pa moun ki ta dwe bliye kot Bondye sot avèk ou. La rezon pou lakèl ou pa moun ki ta dwe bliye kote Bondye sot avèk ou, si w ta fè yon retwo nan lavi w ta di ou se youn ki ta dwe nan eta parèy. Men kòm Bondye se yon Bondye ki konn chanje, kòm Bondye se yon Bondye ki konn transfòme, kòm Bondye se yon Bondye ki konn restore, li pa teni kont de sa w te konn fè yo, men finalman l leve w e l mete w nan etap kote w ye a. E jounen jodi a w gentan bliye si se Bondye k leve w. E gen moun non sèlman ki ka bliye si se Bondye k leve l, e gen moun tou ki te jwe yon patisyon nan lavi w ki mete w nan eta kote w ye a. Ou dwe toujou sonje ke ou gen yon moun ki te ba w men pou w leve. Se la rezon pou lakèl m vin pale avèk yon moun k ap tande m kèlkepa. Piga w janm bliye kote Bondye sot avèk ou. Piga w janm bliye. E gen moun pandan l ap travay la, pandan l gen detwa, m te kapab di, 1000 dola sou kanè l, li gentan bliye si gen yon moun ki te ede l pou l rive kote li a. Ebyen maten an oubyen nan moman sa ou menm ki pral tande videyo sa, m vin fè w konnen, piga w janm bliye kote Bondye soti avèk ou. Paske gen moun, ou ta dwe genyen de twa pitit sou bwa w, ou pa konn papa yo. M t ap pale avèk yon jèn fi la. Ou ta dwe ap pase jèn gason, m te kapab di, kòm tankou chemiz, tankou yon kòsaj, tankou kèlke eleman ou konn abitye mete sou ou. Men Bondye restore lavi w, Bondye fè w gras. E finalman li mete yon swa yon mari bò kote w, li mete yon madanm bò kote w, e kounye a w kapab di ou gon bon mari, ou gon yon bòn madanm. Ebyen, m kapab di w frè m, sè m, ou pa ka bliye sa yo. Paske ou pa ka bliye yo, imajine w si w ta pran fanmi w, kòman fanmi w, kòman lavi yo te trase, kòman moun sa yo te ye. Ebyen, Bondye, kisa l fè? L chanje bagay la pou ou. Ebyen, jounen jodi a, se pa ou k pou ta dwe bliye kote Bondye te pran w. E m vin di w, ou menm k ap tande m kèlkepa, ou pa dwe janm bliye kote Bondye sòti avèk ou. Paske gen moun Bondye sòti lwen avèk ou. E gen moun, m ap di w byen, lè w wè fanmi ou sòti a, jan lavi fanmi sa te trase, pa gen yon moun ki ta dwe janm anyen ditou, ditou, ditou. Men, kòm de la poussière il retire le pauvre, e ou menm ou patisipe ladan l. E sitou, Letènèl te di nan yon pawòl, li te di, venez à moi, nan Matye 28 la, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. E finalman, li te di, m ap ba nou repo. Venez, kèlkeswa moun ki gen chaj yo, kèlkeswa lèzòm te rejte w avèk pwoblèm ou an, fanmi w pa t bezwen w, e madanm pa t bezwen w, pitit pa t bezwen w, mari w pa t bezwen w, manman w, frè w, sè w, yo pa t bezwen w, li di w mèt vin jwenn mwen avèk yo. E non sèlman li di w vini, mwen menm m gen kapasite, m ka pote tout chaj ou yo, e finalman m pral ba w repo. E jounen jodi a, e gen anpil moun, gras avèk Bondye, yo jwenn repo vrèman. Yo jwenn repo paske fanmi te rejte w, gen moun ki pa t bezwen w nan sosyete a. E kounye a, si y ap chèche yon moun nan sosyete a kòm referans, y ap pran w. E ou pa ka bliye kot Bondye te pran w, frè m. Ou pa ka bliye, w pa poutèt ou gentan nan peyi kote w ye a, ou gentan bliye kot Bondye te pran w. Imajine w gen anpil moun, peyi aletranje fè yo bliye Bondye. E paske otrefwa lè yo te Ayiti, sa yo te konn ap fè, yo te konn souvan sou montany yo, y ap chèche la face de Dieu, men le jou ou yo pile tè kote yo pile la, yo gentan bliye Bondye. Se sa k fè ou wè yo atache avèk menm koutim peyi kote yo rive a. Non, frè m, ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka bliye kot Bondye sot avè w, sè m. Ou pa ka bliye rezon, ou pa ka bliye. Paske ou se youn ki pa ta dwe nan etap kote w ye a. Ebyen Letènèl voye m vin di w, ou menm k ap tande m kèlkepa, ki pral tande m kèlkepa, piga w janm bliye kote Bondye soti avèk ou. Ebyen David, m di w se youn ki te konnen bonè, se youn egalman ki te konnen move moman yo nan lavi l. E lè l gade, sèl Bondye ki te ka fè sa pou li, e sèl Bondye pa gen, gen bagay nan lavi mwen m avè w, e sèl Bondye absoliman ki te kapab fè sa pou nou. Frè, sè, zanmi pa t ap ka fè sa, sèl Bondye. Ebyen, finalman, David rekonesan anvè byenfè Bondye yo. E lè l rekonesan, li di, nan pousyè lan, li pran m, nan labou a l pran m. Ebyen, si se nan pousyè nan labou a l pran m, e l fè m chita pami pèp li an. E sa pou m met an evidans. E gen mwen m avè w, nou dwe fè yon retwo. M vin di w moun ou dwe fè yon retwo. Poukisa? Imajine w lavi w otrefwa w pa t gen sa k rele esperans. Ou pa t gen esperans. Ou te viv kòm yon moun ki san esperans. Larezon w te viv kòm yon moun ki san esperans, paske w te lage kòm yon mouton san l pa t gen moun bèje pou te mennen l. Ebyen, Bondye, ki sa l fè? Li touche, touse pantalon l, jan souvan moun yo di, l al nan lawouze, l al pran w. L al pran w, e jounen jodi a ou gen esperans. E premye bagay si w ta dwe fè, ou ta dwe enimere nan lavi w, ou ta di, mwen se youn nonm enskri nan liv Bondye. Wi, si retou a fèt kounye a, ou se youn ki pral viv bonè san fen an. Ebyen, jounen jodi a, frè m, sè m, èske w ka bliye kote w sòti? Pa bliye otrefwa, ou se youn ki te apatyen avèk lemond. Menm jan Labib di, nou te nan lemond, paske l di otrefwa nan Efezyen chapit 5 vèsè 8, autrefois vous étiez dans les ténèbres, mais maintenant vous êtes lumière. Mwen m avè w otrefwa nou te nan tenèb lan. Men Bondye, kisa l fè? Li chanje bagay yo. E kounye a menm, ou nan yon eta, kounye a tout moun kapab rele w sè entèl, yo ka rele w frè entèl, yo ka bezwen w kòm yon referans. E si yo gen nesesite, yo ka rele w, men otrefwa non. Men kòman pou m ta bliye kote Bondye te pran m? E gen moun ki pa rekonesan, gen moun ki engra anvè Bondye. Ebyen, m vin di w, Letènèl voye di w pawòl sa a. Ou pa ka bliye kote Bondye te sot avè w. Ou pa ka bliye pawòl sa a. Menm lè tout moun ta bliye, men quand il s'agit pou ou menm non. E gen jèn fi, jèn gason, menm lè tout moun pa ta vle sèvi Bondye, menm lè tout moun pa ta dwe mache dwat, men quand il s'agit pou ou non. Non, paske m sòti lwen. E mwen menm k ap pale avè w frè Monel, gen bagay m pa ka gade sou moun pou m fè l. Poukisa Bondye sòti lwen avè m? E nan fatra m te nan labou a, m pa t anyen, se peche ki t ap miltipliye nan lavi m, men le jou Bondye pran m, li diminye tout peche epi l fè ogmantasyon gras li, e jounen jodi a, m kapab yon sèvitè ki ka pale nan non l. Ebyen, ou menm egalman, gen moun ki sòti pi lwen pase m, paske chak moun nan lavi, e ki se sèvitè e sèvant Bondye, ou dwe gon temwanyaj. Ou dwe gon temwanyaj. E m pa konnen kòman pou moun di m ou se yon sèvitè, ou se yon sèvant, pou ou pa gon temwanyaj. Paske nou tout nèt, nou te nan fatra a, nou te nan labou a. Men, jounen jodi a, e kòman ou rive nan peyi kote ou rive a, dèske w ap travay, dèske kounye a ou pa kamarad pèsòn ankò, ou gentan bliye kote ou sòti. Men Letènèl di w, nan moman sa a, ou menm k ap pral tande m, ou pa dwe janm bliye kote ou sòti, ou pa dwe janm bliye kote Bondye te foure men pran w. Gen moun e anba peristil la Bondye pran w, gen moun se nan pederas Bondye pran w. Gen moun se nan tout malpwoprete Bondye pran w, li foure men pran w, e jounen jodi a l soufle lavi nan ou, e kounye a w twouve w nan yon espas, nan espas kote w twouve w la, ou gentan bliye kot Bondye te pran w. Non frè m, sè m, ou pa ka bliye kot Bondye te pran w. Zanmi m k ap tande m kèlkepa, menm lè tout moun ta bliye kote Bondye te pran w, men quand il s'agit pou ou non. Paske Bondye sòti lwen avèk mwen. Bondye sòti lwen avèk ou. E nan fatra, nan labou a, e la l sòti avèk ou. Pa janm bliye sa. E m ap di w byen, gen moun, menm jan ou wè istwa David, David rekonesan anvè Bondye, li di, e de la pousyè, e de la pousyè isi, frè m, li kapab, li sinifye plizyè bagay. Gen moun se nan peche, gen moun se an yo pa t anyen ditou, pa t gen anyen ditou, menm kote ou pa t gen pou dòmi, e si w ta fè yon retounen lakay ou pou w ta wè kòman sa te ye, e jounen jodi a kòman sa ye, se bagay yo chanje konplètman. Ebyen David rekonesan, li di, mwen menm, se nan dèyè mouton yo, m te santi tout fèy bwa ki gen nan raje yo, m te gen sant yo, m te gen sant yo, m te santi sant bouk yo, m te gen sant sa yo. Men kòm Letènèl konn restore, e Letènèl lè l chanje moun, a wi, m ap di w yon bagay ki ekstraòdinè. Lè Bondye chanje moun, e sèl inik, m kapab di, mekanisyen, lè w wè l fon, li chanje w, machin nan, li pran moun nan, li chanje l, moun pa konn si moun sa te fè aksidan. Se sa fè l pa janm jete mwen avè w, li pa janm imilye nou, li pa janm abandone nou, men l chanje nou de preferans. Se sa fè l di, venez à moi, kèlkeswa jan w te ye. Li pa bezwen konn si w te fè klas, si w pa t fè klas, si w pa bezwen, li pa nan sa. Vin jwenn mwen, paske se mwen k konn transfòme, se mwen k konn chanje. Ebyen, finalman, lè w vin jwenn Bondye, Bondye chanje w. E jounen an, jodi a, mwen menm avè w, Bondye chanje, nou pa ka fè enteresan. Nou pa ka fè enteresan. Gen moun l ap fè enteresan, e kounye a l gentan bliye. Non, ou engra, franchman. Se rezon sa m vin di w pa ka bliye kot Bondye te pran w. Mwen menm avè w nou pa ka bliye kot Bondye te pran n paske se nan fatra. E non sèlman nou dwe gen garanti sa a, li di, tande byen wi, tande byen wi frè m, sè m ki pral tande, li di, pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. La ou dwe mete sa an evidan. Gen moun ki pa t bezwen, gen kote ou pa t ka chita, men jounen jodi a, pa gen kote ou pa ka ye. Oh non, Bondye sa fidèl. Ebyen, akoz fidelite Bondye nan vè lavi m, m pa ka bliye kote l pran m. M pa ka bliye. Ou pa ka bliye egalman. Paske Bondye sòti lwen avèk mwen. M pa konn konbyen moun k ap tande pawòl sa kèlkepa ki ap di sa. M p ap janm bliye kote Bondye te pran m. Paske se nan pederas la l pran m. Se nan vòlè a l te pran m. Se nan vis la l pran m. Men, pa bliye gen moun, otrefwa, ki pa t bezwen w, ki pa t bezwen w ditou, yo pa t bezwen w. Men jounen jodi a, a non, yo bezwen w. Men, m vin di w bagay, Goethe chante yon sipèb kantik pou li di, pase pou l ta wa nan yon gran peyi, se peche pou l ta fè l soufri, li di l pito gen Jezi. Ou konn poukisa l di l pito gen Jezi Kris? Se paske l pa vle bliye byenfè Bondye yo. E jounen jodi a, mwen m avè w nou gen esperans e syèl, nou pa ka bliye sa. M pa ka abandone fwa kretyèn mwen pou anyen. Ebyen, si ou pa yon moun ki dakò abandone fwa kretyèn ou pou anyen, kisa w dwe fè? Ou dwe toujou sonje kote Bondye sòti avèk ou. Ou bezwen toujou ap komemore, repase nan kè w chak jou, e sa Bondye fè nan lavi m, pa gen moun ki te ka fè l. M pa ka abandone moun sa a. Pa bliye, gen yon moun ki te jwe nan lavi w ki fè ou rive nan eta kote w ye a. Nan nivo kote w ye a, gen yon moun ki te jwe yon patisyon. Se rezon sa w pa ka bliye l. Toujou sonje kote w te ye e kote ou vle ale. E mwen m avè w, mwen m avè w, nou pa ka fè yon pa san Bondye. Se avèk Bondye pou nou ale. Ebyen, m vin di yon moun k ap tande m kèlkepa. Yon frè, yon sè, yon zanmi, ou pa dwe janm bliye kote Bondye sòti avèk ou. Poukisa w pa dwe janm bliye kote Bondye sòti avèk ou? Paske si se pa t Bondye, ou pa t ap sou moun. Si se pa t Bondye, ou pa t ap konnen w jounen jodi a. Si se pa t Bondye, ou pa t ap nan peyi kote w ye a. Si se pa t gras Bondye, lè konsa ou pa t ap la. Se sa fè David rekonesan nan So, li rekonèt sa, li di nan Sòm 94 vèsè 17, li di si Letènèl pa t youn ki te.